apre sa, m went back, so m te pèdi kreyòl lan akoz de Etazini, manman e papa m yo te pale kreyòl tankou yon lang sekrè. Ok. Men a ki laj ou te kite Ayiti premye fwa a lè w tounen? 5 an, prèske 5 an. Ok, so a 5 an. Apre sa, m te tounen lè m te gen 12 an. Ok. Apre sa, m te tounen Etazini. Konsa. Ok, ok, ok. And then lè m te gen 16 an, apre tranblemanntè a, paske m gen 32 an kounye a, apre tranblemanntè a, se nan lè sa m te aprann pale kreyòl byen ankò. Oh, ou te jèn, men, lè sa te pase a, m te nan militè, m konn ki laj mwen te gen. Wi, m te jèn. M te gen 16 an, m t al Pòtoprens 3 jou apre tranblemanntè a. Al nan vil tant yo, tout bagay. Nou te kòmanse a 3 zè nan maten, nou fini a minwi. Nou te dòmi atè, rat yo te kouri sou pye bwa yo. Rat yo ap bo w. Wi. Wi, wi. Eh, ban m yon, eh, souri, vini non. Vini non. Yo. Wow. Non, non, yo te vole bo a, wi. Nan nwit. Nan nwit, yo vole l. Yo, yeah. So, kòman, ok, ki lè w kòmanse ap fè content on social media? Oh my gosh, ok. So, premye bagay m te fè, m te fè video Misyonè Ken. Lè m di, bonjou tout moun, mèsi, mèsi, bonjou. Ok? E m te fè video sa paske m di, oh mezanmi, tout Ayisyen yo, y ap ri. Y ap di, oh mezanmi, gade yon fi k ap bay yon blag. Ankò, m bliye po m. E tout moun jis vin wè yon misyonè m ye. E se nan lè sa, poutèt sa, Jeff, lè w di, oh, m pa t konnen, plizyè moun pa konnen. Yo pa konnen m gen san ayisyen tou. Yo panse m se yon blan ki t al Ayiti, ki aprann pale kreyòl, ki renmen Ayiti, men li nan san m. Ok, ok, ok. Li la, e lè m te kòmanse, m te pa konnen. M te toujou konn fè videyo tout lavi m nan, men se apre Misyonè Kate, petèt 7 an pase, petèt. Se lè m te kòmanse fè blag, pale kaka an kreyòl. Ok. Mezanmi te ba w ti koze. Yeah, wi, wi. Epi that's it. Epi that's it, amen. That's it, amen. E m t ap di w, m t ap te eksplike misye ki moun ou te ye, ou konprann? Sa sèlman m ka di, epi that's it, amen. Se sa sèlman. Men se non mwen pa t konnen, m panse gen yon videyo ke ou te fè, kote ke w t ap pale de Ayiti, ou t ap pale de Jamayik. M pa konnen si se ou t ap pale. Oh, petèt. Yeah, yeah, kote w k yeah, kote w t ap pale de Jamayik, kote w t ap pale kòmsi, e poukisa moun ta anvi ale Jamayik, sa k fè yo pa anvi al Ayiti, ou pa konprann, e modèl bagay sa yo. Yeah. Misye di konsa, videyo sa ale viral, li t ap chèche videyo. L ale nan lis videyo yo. Yeah, m t ap chache, men m poko jwenn li. Wow. Epi lè Non, non, sa se yon lòt pwoblèm, paske m te bay tèt mwen non Kate Outlaw, Yeah. paske m te dante chwal. Ok. E lè m te fè sa, m toujou nan ranch, m toujou avèk plizyè blan. E m te bay non m sa, paske lè moun te rele m, yo tout yo konnen, ah, Kate Outlaw vin dante chwal nou. Ok, vin. So, e non Outlaw, li pa t janm kòmsi, oh, m fè tout bagay ilegal. M te chwazi non sa paske fòk nou se yon outlaw nan lavi nou avèk tout bagay. So menm si nou kanpe pou kont nou, fòk nou kanpe kanmenm. So, poutèt sa m te chwazi Kate Outlaw, men apre m chwazi non sa, m vin nan kominote ayisyen an, moun di, sa k pase ak non sa? Bon, men non pa m se Kathleen Paul. Kathleen Paul, ok. So, Paul. Ah. Paul, bon jan ayisyen. Bon jan ayisyen. Kathleen Paul. Wi, E pa Jean Paul, Paul. Jeremy, yo, wi, zanmi m yo, men non Kate, li pa bon. Ah. Kate. Se jan yo di l an kreyòl, wi. Kate. Kate, Kate. Kate. Kate, man. Non, li pa bon. Men zanmi m yo, yo rele m Kathy. Yeah. Ok, ok. Bon bagay, bon, m t ap montre misye yon videyo ou te fè. Ou te gen chwal lan, chwal lan rale yon bagay, ou te kanpe sou bagay lan, paske l gon mizik ladan, nou di nou pa ka itilize mizik sa. Nou te di konsa, nou te al montre videyo, epi n ap pale avè w, but nou pa ka itilize mizik la. So, it's funny, man. Oh, well, si w voye l pou mwen, ou si w montre m ki videyo l te ye, m ka revoye l pou ou san mizik. Oh, wow, ok.